Si l ka fèt 20 tan aprè. M ta renmen Boulos di yon bagay jodi a si l pa fèt demen maten. Oh! Ah, enben bon, sa se gwo pawòl w ap pale la. Se pa gwo pawòl m ap pale, èske w pa konstate l? Si w pa konstate l nan sosyete a, pa konstate l. Depi m konnen ke peyi Dayiti egziste, kèlkeswa, se sa k fè m ting ting ni jiskaske l vin la wi. Non men se yon gwo bagay ou di la wi. Sa vle di prezidan an gon patwon, li gon chèf. Gade, tout sa w wè Jovenel ap fè m. Paske, gade byen pou w wè. M pa gen anyen a Jovenel. Non men yo di m nou gon istwa komen ou menm a Jovenel. Ah, mwen a misye nou gen anpil istwa. Mwen a misye nou gen anpil istwa e se pa istwa mwen menm a misye ki vin enterese m. Istwa ki vin enterese m se listwa Dayiti. Paske mwen gade mwen wè prezidan Jovenel ap pote yon chay ki pa pou li. Sa k pase? Paske pouvwa peyi Dayiti, se nèg sa yo ki kanpe de lwen anba tab epi k ap di men sa k pou fèt, men ki sa k pou fèt. Se sa k fè ou pa ka nome. N ap fè m di bagay, m pa gen pwoblèm. Wi, fò w di yo, wi, fò w di yo, wi. Fò w di yo, wi. Madanm mwen di m pa lonmen non paske l pa gen kòb sèkèy. Ou mèt lonmen non. Men gen de bagay m pral di. Pa gen enstitisyon ekonomik ki ka nome san apwobasyon oubyen chwa nèg yo. Paske. Sa vle di si yon nèg ap minis finans, fò yo fè konsiltasyon. M ba w vap. Bon menm pou prezidan, menm pou senatè. Se grenn se, m pa vle di grenn, se yonn nan senatè ke misye pa nome wi. Ki fè w wè mwen menm l ap kouri sou mwen epi l poko konn sou kiyès l ap kouri a wi. Men apre sa, lè nèg sa yo nan eleksyon pa egzanp, yo pa gen kòb pou Ti Jòj ou Ti Pyè non, yo gen kòb pou tout moun. Piske yon sèvo k ap fè kòb dan lespri de, si w pran kòb dan lespri ke Boulos eksplike la, kòb se mal. Quelqu'un qui a son cerveau, epi li lonmen non lidè a, li di lidè a, li di, gade, lidè a s on lidè ke si w vini avèk sa devan l, se sa w di. Li di w trè byen. Tout moun konnen lidè a gen kote pa l, li gen de bon bagay, li gen de move bagay, tout moun pa pafè. Men m ap di w yon ti bagay, m pa kwè ke pè Aristide pral di yon nèg fè Ayiti mal. Nan sans ke misye di l la. Paske misye byen, gade byen ekspresyon an, tout moun k ap gade, al relire, al retande sa misye di a. Li di pè Aristide, apre plizyè tantativ dasasina, ke ce cerveau, epi l touche tèt li, paske mwen m gade l byen, lè, ce cerveau va arrêter de faire du bien pour faire de l'argent. Sa vle di ke parallèlement, faire le bien, c'est quelque chose, Faire de l'argent, c'est autre chose. C'est autre chose. Et quand on a tout cet argent pour manipuler tout un pays. Wi, men èske kounye a l pa rive, l fin fè lajan, kounye a fò l ta kòmanse fè byen? Gade, li te gen dwa ap fè ni lajan ni byen an menm tan. Piske sa l di a se pa vre. Se konseye l pa gen ki fè l vin di l konsa. Men si l pale avèk dezòm tankou m, pwendvi ke l vle fè pase a, pwendvi ke l vle fè pase a, se pa pou di w ke li ta vle, se sa l vle di non, men li vin di l konsa epi gade kijan l parèt. La table est servie. Wi, men senatè, èske n ka pran an liy de mire la, w ap pale de Boulos, an liy de mire ou gen sèlman Boulos, oubyen antouka kategori moun ki Boulos yo. Gade. Mentnan, moun sa yo, moun sa yo, moun sa yo, Jacques Sauveur Jean, yo sèvi avè w, yo sèvi avè m, yo sèvi avèk sa w sot di a, palman an. Yo sèvi avèk yon nèg ke yo met nan dwàn nan, yo sèvi avèk yon nèg ke yo met nan APN nan. Se sa n ap di la. Donk sa vle di, si moun sa yo pa jwenn mwen, yo pa jwenn ou pou yo sèvi avè yo. Enben, m ap di w sa k rive, ki zam nèg yo si w konnen? Zam nèg yo, zam efikas ke yo itilize, se lamizè. Si m ba w 1000 dola, m wè w reziste, m ba w 2. M wè w reziste, m ba w 3. M wè w reziste, m ba w 20. M wè w reziste, m ba w 50, men. On moman w rive, arive 100 mil, arive 100 mil, wi. Arive, tande, Jean-Jacques Dessalines pa t ap mouri jan l mouri a. Ou konn ki sa k fè w mouri de konplo? Ou mouri paske advèsè w de tay e de lwen li ka fè ke madanm w mete pwazon nan manje w. Se sa k rele asasine, wi. Se pa pou di w mouri sou kabann lopital de vyeyès ou de maladi, non. Se pa pou di w al fè Fidel Castro tire nan liy de mire epi bonm pran w ou kraze, non. Se pa pou di w mouri tankou Ben Laden ke Ameriken debake epi l pran de fòs, non. Mouri trankilman. W a pral mouri, moun k a kote w la pral tiye w, ou pa menm konnen. E se li ou plis fè konfyans. Paske advèsè w de tay e advèsè w nonbre. Mezanmi, ban m di nou yon ti bagay. Tout moun ki la a, n ap chèche yon mo ki rele viktwa. Ni depite a, ni minis lan, tout moun ki la. Oubyen rezilta. Rezilta, rezilta se viktwa li ye. Men depi ou vle fè, ou vle gen viktwa, ou pa ka pa panse a lagè. Ou pa ka gen viktwa san w pa fè gè. E ou pa ka fè gè san w pa detekte kiyès ki advèsè w. San w pa gon sib. Wi. Si w ap fè gè, ou pa menm konn kiyès ki advèsè w ak kiyès w ap fè gè lan. E se sa k fè m twouve ke, antanke bouwo, se depite, doktè Boulos asime responsabilite li e mwen feel ke li kapab fè pati de solisyon pwoblèm nan. San okenn repi. M pa gen anyen kont li pèsonèlman. Sa vle di si gen posibilite nou kab chita ansanm pou nou wè, diskite, etsetera. Ou pa konn kisa k rive? Anvan ou wè m vin pale de Boulos la, se paske m al pran tan m pou m konnen l byen wi. M konnen l byen apati de lè l lekòl wi. M pa t ko la, m pa t nan menm klas avè l non. M rankontre avèk kondisip li, kamarad de klas li yo. Epi y ap eksplike m tanperaman misye, y ap eksplike m atitid misye depi nan klas la, li te Sen Lwi, Gonzag oubyen kote l te ye a. E sesi nan klas la, m gen foto misye avèk yon bann ti milat, epi yo fè wonn, lè nèg la ap ban m foto a, li fè wonn tèt a misye, li di m men towo a. Sa di m konn misye wi. Misye gen dwa konnen m pa konnen. Se sa k fè m ting ting li, m fè l vin la. Se mwen k ting ting li k mennen l nan lari. Li pa t ap pran lari non. Li rele m le landemen de 6, 7, 8. Lè l rele m le landemen de 6, 7, 8 pou l di m, Jak, sa w fè la? Paske se zanmi mwen, se nèg nou konn pale. E Jak, sa w fè la? Pa w di se mwen, paske nan Valéry Numa m te di ke misye responsab. Epi misye di, m di wi, se doktè Boulos. Ou pa ka di m yon avyon ke w ap pilote fè aksidan, ou di pa lonmen non pilòt la. Se ou ki pou di sa ki te pase. Wi men misye nan menm Valéry, misye te di afè bagay w ap pale la yo, li etranje a bagay sa yo. Ebyen sa k rive, lè l vin di m l etranje, li inyoran, epi m kontinye ting ting li, m al nan Le Point, epi m poze l kesyon an, qui est-il, d'où vient-il? Epi l ap enève. Epi nan enève, enève, l al pran nan yon pyèj, l al vin eksplike ke kòmsi m ta di w se mwen ki ta ka pwoblèm peyi Dayiti paske m fè yon ti pwen nan lo la, epi li menm li pa anyen. Donk, mwen vin rann mwen kont ke genyen de responsablite lè yon nèg ka asime yo, sa vle di gen yon volonte an patan pou ke li ou mwen jwenn solisyon a pwoblèm nan. Bagay la vin danjere. Danjere a pwen ke jodi a, lè 6, 7, 8 rive, premye moun ki viktim se misye. Oubyen pi gran viktim nan se misye. Men, m pral vin avèk yon lòt ti fraz ankò ke misye di nan entèvansyon l nan. Misye di, m ta ka pran lajan m m ale. Gade, misye di, m ta ka pran lajan m m ale, al kibò? Wi. Kote mwen m prale? Kote w prale? Misye di m ta ka pran tout kòb asirans mwen epi m ale. Al kibò? Lakay li. Men mentnan lè w ka pran tout lajan w ale, ou fè yon chwa ou pa ale paske, men si w di w ale epi mwen menm ou kite m nan labou a, ke w fin kreye pou mwen an. Mwen pa mande Doktè Boulos pou l vin di m sa l di a la ke m di Jean Jacques Dessalines pa t papa l. Mwen vle ke l respekte pitit Jean Jacques yo tou. Pou l ka konprann ke lè depite a fèt lòt bò a la, se vag move van ki mennen manman l fè l lòt bò a. Wi, men se Ayisyen natif natal. Men se Ayisyen natif natal ke l ye. Nèg Aken. Tout sa w wè yon nèg, tout sa w wè yon nèg ka fè an politik isit, ke l te prezidan, ke l te senatè, ke l te depite, depi se misye ki di l fò li, ou fini. M a pral avèk ou nan dezyèm chapit. Mwen viv misye dan ma, sur ma peau et dans mes veines. Piske m t anfas frè l nan eleksyon Nòdès. On gran frè l ki konsidere misye li menm s on, m pa ta renmen egzajere, men misye se kankou m ta di w s on enfant gâté de la famille, kèlkeswa sa l mande se pou yo ba li l. Rodolphe, w ap pale de Rodolphe? Si l di se pou l prezidan, e pou tout moun nan fanmi an nèt, e menm nan fanmi misye tou, nan fanmi Reginald, gen menm pwoblèm nan tou. Gen menm pwoblèm nan. Reginald ki s on meneur d'hommes, ki s on manipilatè, e Boulos, lòt gran frè a, Rodolphe, ki s on enfant gâté. Si l di l vle pòm maten an la, degaje, fè pye sitwon fè pòm. Sa fè ke l mande pou yo mete l senatè, yo fè papye, yo mande anraje, yo mete l senatè. Yo mete l deyò nan palman an, men sa sifi pa. Kounye a l mande anraje. Bon, men Boulos, li bezwen prezidan tou. Kiyès ki bezwen prezidan? Reginald. Non, li di m, m poze l kesyon an, li di m non, li pa kandida. Bon, li gen dwa poko deklare, men m ap di w sa k rive, e poko gon prezidan ke m konnen ki depi prè de trè lontan ke, gade, m ap di w yon bagay ke misye di nan deklarasyon l nan ankò. Misye di ke se pa li ki janm rantre nan pawòl moun, se chak fwa peyi a gen pwoblèm yo vin rele l. Sa di se le plus grand médecin des problèmes de nation ki pran nesans tankou nou menm, ki sot nan esklavaj. Se le plus grand médecin, se le vrai docteur du problème de haïtien. Donk, lè l di sa, sa vle di ki pa yon prezidan. E se vre, plizyè fwa vre, m wè misye avèk katab nan men l. Gwo katab, apa li pwopoze solisyon. Mete premye minis, mete dezyèm minis, mete twazyèm minis, etsetera, etsetera. Sa vle di, il est vraiment au timon. Piti a gen pouvwa. E m ap di w sa k rive. Pa ou wè jan m ap pale la a, ou pral tande deran. Gen des anbasad ki pral rele m ki di, pran prekosyon, tu n'as pas le droit de citer le nom de monsieur Boulos comme ça. Ah bon? Ah bon? Gen de anbasad tou m pral make Boulos Center devan yo. Men anbasad tou? Ah non, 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 la ou egzajere. Le type est fort. Et voilà pourquoi ke nou dwe konnen ke lè ou pral mennen yon batay, ou pa ka pa idantifye advèsè w, ou pa ka pa detekte fòs li, san sa ou p ap ka bat li. Non, Jakito, èske se Jakito k ap pale la oubyen yon senatè de la Repiblik? Paske la, si se yon senatè de la Repiblik k ap pale la, se gwo koze wi. Gen anbasad Ayiti a leksteryè yo, e koulye a gen lòt peyi yo ki gen anbasad isi. Dan la diplomasi, ou wè nan la diplomasi pa gen anyen ke w ka fè san w pa, kankou m ta di w, pase pa yon anbasad. Les ambassades sont là pour faire, pour assurer la liaison des peuples, des nations. E gade byen pou w wè, nou tèlman se yon nasyon dwòl, yo di ke les pays n'ont pas d'amis, nou menm on a des pays amis d'Haïti. Nou pa konn tande yo? Wi, wi, wi. Nou pa konn tande les pays amis d'Haïti, minis Wi, wi, les États-Unis, la France, le Canada. Or, yo di ke les peuples n'ont pas, les pays n'ont, les pays n'ont pas d'amis, ils ont que des intérêts. Que des intérêts. Sa vle di nou nan konfizyon total kote ke gen de lè nou pran pou jij nou, menm advèsè an nou. Menm moun nan k ap jije nou an, li k ap touye nou. Se kankou yon bòkò ki ba w yon batri, epi lè l fin avè l lakay ou ale. Li ba w yon ti alemye pou 3 mwa. Men kon l bezwen kòb ankò, li rale w tounen. Senatè, donk, wi, minis. Donk, senatè, si m konprann byen, ou pa gen okenn responsabilite kòm Ayisyen.